Ti chawony santi yo bay pou Martelly an. M pral mennen yon batay avè w sou rezo a. Mete grenn nan mouda w. M konn asasen w ye, kriminèl ou ye, dwòg dilè w ye, sansal ou ye. Mwen m pral mennen yon batay an sansal avè w, an vagabon avè w. E de vagabon k pral batay. Dola 50 sa w mete nan mouda nou an, sou chak transfè dyaspora fè yon dola 50 e lè fanmi nou rive Ayiti pou l pran transfè a nan biwo a l oblije bay moun ki nan biwo a yon ti monnen ankò. Martelly, tout kote m pase nan Etazini nan tout èpòt, m pral mete foto w, m ap kole yo nan tout èpòt pou lemond antye wè w kòm gangstè, kòm kriminèl moun ki kraze peyi Dayiti. Nan chak èpòt m pase nan Etazini, m ap kole foto w. Nan tout lari m pral kole foto w. M ap enprime foto w, m ap ekri tout sa m gen pou m di sou foto a kòm CEO gangstè, kòm papa gang. M ap fè lòt moun kole yo nan mouda machin yo. Nou tape foto w nan mouda machin nenpòt kote n kanpe a machin nan pou lemond wè ou s on gangstè. Tout èpòt m pase Etazini kote k resevwa pil touris, m ap met foto Martelly kòm gangstè, m ap afiche l. Fòk lemond wè nèg sa yo kraze peyi Dayiti. E lajenès k ap batay avè w la Martelly. N ap batay ak taktik avèk estrateji. E pa manifestasyon leve ti fèy bwa anlè k la. E batay li ye zanmi m. Pèp lan m bezwen nou pataje sèlman. Pataje, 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 pataje. Lè w pataje w ban m fòs, ou fè m santi w avè m. Batay la e batay nou tout li ye.